Bonjou, bonswa, avèk lè tout moun ap tande chanèl sa jodi an. Jodi an se Ben G Podcast avèk nou jodi an, k ap pote yon ti nouvèl pou nou. Epi jodi an, m ap big up pou Vanessa, se fèt ou, konprann? M di w bòn fèt. M swete w bwè kòb ou, konprann? But, men kounye a, ann ale dwat nan politik. Politik Ayiti. Konprann rezon an, m ap gade de twa nouvèl kounye a la, de bagay de politik Ayiti a. Bon, n ap pale de prezidan, epi avèk tankou senatè, kòman yo rele misye, fòmè senatè John, n ap pale de senatè John, konprann? Pou wè dat an prezidan, but mwen menm sa m pral di a la, tankou n ap rete ladann nèt pou yon ti moman, paske mwen menm se nan politik Ayiti a mwen fè yon ti rete la pou kounye a. Paske wè, dat an prezidan mouri, prezidan pa janm jwenn jistis. Prezidan pa janm jwenn jistis. Sa vle di nou wè sa, tankou se yon bagay, se yon jwèt li ye. Sa vle di se ranse nèg yo ap ranse avèk figi sitwayen. Sa vle di, so, sa vle di konsa, se Ayiti ap toujou rete Ayiti, men nou pa ka pede kite Ayiti, n ap fè Ayiti sa, jan n ap fè Ayiti pase mizè. Ou konprann sa m vle di w? Paske nou gen pouvwa pou nou chanje tout bagay nan peyi a, men nou pa prè pou nou chanje tout bagay nan peyi a. Ou konprann sa m vle di w? Lwa se lwa. Sa vle di konsa, lwa se lwa. Epi m kwè tout nèg sa yo tou, yo vwayaje nan peyi etranje, yo konn kòman lwa sèvi, yo konn kòman tout bagay nèt sèvi. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, dat an prezidan Ayiti mouri, nèg la poko janm jwenn yon bon jistis non. Se kounye a la, nèg ameriken yo ap di, walala, walala, epi nèg ayisyen, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, mezanmi, li pa fè sans, li pa fè bèl nan sosyete a. Sa vle di sa, prezidan an te sipoze gentan jwenn jistis li deja. Sa vle di tout nèg ayisyen yo la nèt, m wè se yon bann magouyè, yon bann vòlè, ou konprann sa m vle di w la, paske m wè tankou nèg Ayiti yo pa fè anyen vrèman vre pou yo ede peyi a, ou konprann sa m vle di w la, sa vle di mwen m ap toujou rete nan politik Ayiti a vrèman vre, paske li pa fè okenn sans. Sa vle di nou pa ka gen yon bèl ti peyi epi pou n ap kraze peyi a. Mwen menm sa k fè m ap gade la pou m wè John Joseph kounye a k ap di konsa li kite, li pa ta prè pou madanm ni, l ap siyen asalam ale nan Jamaica, tout bagay, etcetera. Men chonje, chonje w te gen yon ti peyi, ti peyi a bèl ti peyi, ou te gen madanm ou ladan, ou te gen pitit ou ladan, men tout bagay nèt t ap byen mache ladan. Men kounye a se ou k al anmède moun dò, ou konprann sa m vle di w, n ap annouye kò nou, paske kounye a la, kounye a la, si w te konnen w te gen madanm avèk pitit, mwen menm m pral ladan dwat mwen menm, si w te konnen w te gen madanm avèk pitit, ou konprann sa m vle di w, se yon bagay ou pa t ap menm jere pou ale nan konplis, pou al tiye yon prezidan. Ou konprann sa m vle di w la? Sa li pa fè okenn sans. Epi se yon politik n ap fè. Prezidan an pa fè nou anyen. Sa vle di dènye, e te dènye manda nèg la. Mwen menm, m pa Jovenel. M pa t janm Jovenel. E menm jan tankou nan Etazini, wi. M pa prezidan Biden. Men m pa t ap janm bezwen anyen rive prezidan Biden. Sa vle di Biden gen dwa fè yon bagay, ajenda Biden fè a, tankou gen bagay li pa fè m pa renmen l. Jan Biden fè tankou trete Ayisyen, mwen pa renmen l. Paske jan moun Ayisyen te pran Biden ki t ap vin ranje Ayiti, fè bagay Ayiti, tèl bagay, mwen pa renmen l. Men sa pa vle di konsa nou gen yon prezidan nan peyi a, sa vle di nou menm Ayisyen, sa vle di nou gen yon vye kè. Politik Ayiti an, politik Etazini sal, politik lòt kote sal. Men jan nou fè l Ayiti an, nou fè yon politik sal. Sa vle di ke politik sal la, sa vle di ke respè a nou p ap janm genyen. Mwen menm, mwen menm sa ke mwen di w cho m nan, mwen menm, m ap pale de tout bagay. Mwen pa fokis only nan sèl bagay, se politik n ap fè epi avèk tout sa k reyalite. Tankou John la kounye a, senatè a. Kounye a la, w ap pase mizè, epi w te nan peyi w, ou t ap manje, ou t ap bwè, pitit ou te anfòm, tout zanmi w te anfòm. Ou al met tèt ou nan pwoblèm, kounye a, ou konprann sa m vle di w lan, epi l pa menm fè okenn sans, nou fè konplo pou nou tiye yon prezidan, yon prezidan, epi prezidan, ou konprann sa m vle di w lan, epi tout lòt nèg ki Ayiti ankò, tout chita ap pale, ou konprann sa m vle di w lan. Nèg yo se pale anpil sèlman yo pale, pyès nèg yo pa janm vle fè anyen pou peyi a. Nèg yo pa janm vle avanse peyi a, mesye, mesye. Li kòmanse enèvan. Paske se yon peyi n ap fè. Konprann sa m vle di w lan, fè nou pran figi, fè nou respekte figi moun. Sa vle di nèg yo pa vle fè anyen pou ki chanje peyi an, mesye. Li lè ase. Mwen menm tankou patnè sa li menm, Bondye padone m. M konnen timoun li gen timoun, tankou senatè a. Mwen sa vle di mwen menm mwen gen timoun tou. M pa t ap janm renmen anvan. Men kòman jan manman m konn di, lè w konnen, lè w konnen w gen ke, gen dife, ou pa vole l paske w konnen w gen timoun. Sa vle di ou te gen timoun, donk anvan kèlke choz ou pou fè, ou sipoze ou gen timoun avèk madanm. Gen de bagay ou nou pa oplike ladan yo. Sa vle di ou gen yon bann nèg vòlè ayisyen, sa vle di konsa mwen menm nèg sa yo tankou se pou mwen menm tankou se fout tiye pou yo ta tiye nèg sa yo, paske nèg sa yo twò malfektè. Sa vle di nou gen yon bèl ti peyi, bèl bagay, pou nou bre kòb nou, la nou fèt. Lè m sonje m timoun, anvan m vin Etazini, anvan lè sa m te gen tout laj mwen gen 11 an, m kite Ayiti a 11 an. Men lè ou gade lè m te 11 an Ayiti kounya, kounya avèk kounya, de bagay diferan. Mezanmi, ou konprann? Tankou pito tonton makout te toujou rete Ayiti. Ou konprann? E m bay nèg sa yo la kounya fè anyen pou Ayiti, nèg yo pa fè anyen, peyi a nan blakawout, peyi a pa gen limyè, zenglendo, gang, tout nèt pran peyi a, tout kote ou rive, ou pa ka moute desann, sa vle di moun ap mache sal, pa gen lopital, pa gen lekòl, sa vle di tout bagay sa yo mezanmi, fè nou retire tèt nou ladan li. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, epi prezidan, tankou menm retounen nan prezidan, prezidan pa janm jwenn jistis li. Tout nèg nèt ki t ap pale tenten, ou konprann sa m vle di w la? Ou wè tout nèg se yon bann corrupt. Tout nèg politisyen ayisyen yo se corrupt. Sa vle di konsa yon bann corrupt. Sa vle di se nou menm pèp ayisyen an pou ki met tèt ansanm pou nou ranje peyi a, paske fè nou ranje peyi a, paske nou pa ka kite peyi a kraze. Jan m ap toujou kontinye di l la mwen menm, sa ap toujou nan tèt mwen, paske fè peyi a ranje, paske pou moun Ayiti yo chita an ka, pou yo bwè, pou yo chita an pè, ou konprann sa m vle di w la, pou moun nan pa gen kè kase. Menm moun ap dòmi lakay li, moun nan gen kè kase. Ou konprann sa m vle di w la? Aprè lè gen anpil dyaspora pa ka tounen al nan peyi yo pou y al invest, pou y al fè lòt bagay nan peyi a. An bann vòlè, an bann gwoup nèg kenbe peyi a an otaj. Sa vle di w konprann? Epi nèg sa yo ankò yo kenbe nan peyi a an otaj, yo pa fè anyen pou yo, an bann nèg sal. Sa vle di w, nou gen biznis nan peyi a, nou fè tout bagay nan peyi a, aprè nou kite peyi a mache sal. Li pa fè okenn sans. Sa vle di mwen menm m ap toujou rete nan pozisyon mwen toujou rete a, mwen menm m pa pou lòt, m pa pou youn, m pa pou youn. Ou konprann? Mwen menm se Jovenel Moïse, mwen menm m pa t renmen prezidan Jovenel Moïse, e sa k fè sa tou, misye Jovenel Moïse, sa k fè li mouri tou, paske misye se yon nèg ki twò dou. Paske gen anpil vagabon, si misye te kòmanse mare yo, gen anpil vagabon, si misye te kòmanse tiye yo, kounye a la, gen kèlke choz moun yo t ap pran sa avèk an respè. Ou konprann? Se sa ou pa sa. Se prezidan w ye, met kanson sou, kounye a w mouri, fanmi w pèdi w, pitit ou, madanm ou pa menm ka jwenn jistis, kounye a yon lòt vagabon ki nan konplo a, kounye a l ap pale de pitit li a madanm ni. Fò yo te chonje w, fò pa al nan konplo pou te tiye yon prezidan, nou tout la bann vòlè, nou pran lajan nan men yon lòt bann gang parèy nou ki pi gwo. Sa pa fè okenn sans mesye. Mesye manje, fè nou ranje peyi a. Ebyen tout moun mwen yo, abòne chanèl la, al sonnen ti klòch la. Jodi a se jodi samdi, mwen te jis pote yon ti nouvèl pou nou. Sa vle di, konprann, nou pa p rete twòp anpil. Sa vle di, konprann, nou gen travay pou nou fè, chanèl la fèk kòmanse, nou gen travay pou nou fè. Sa vle di pou nou ka mete chanèl la nan pi bon pozisyon. Mwen di tout moun ayisyen m yo, mèsi anpil. Al abòne chanèl la, sipòte Bendjee Podcast, sipòte Ben, epi pou nou kontinye. Si nou bezwen pale lòt semèn, nou pral kòmanse fè live. Konprann, but nou gen telefòn nou nan site la, nou ka WhatsApp mwen, nou ka fè tout bagay. Mwen avè pou kounya, gen telefòn ki nan site la, nou ka WhatsApp mwen pou kounya. Sa vle di pou nou di kòman n ap mache nan peyi a. Sa vle di, an nou mache, lòt moun ki gen nouvèl tou, n ap pataje nouvèl ansanm, voye taks ban mwen, an nou kontinye. Paske nou gen anpil travay pou nou fè, n ap kontinye. Konprann? Men moun mwen yo, mèsi anpil. Al abòne chanèl la, ti klòch la. Mèsi anpil.